Hello, hello, hello. Se JGB. So, byenvini, byenvini nan kou HTML pou debitan. E sa se dezyèm videyo a. Nou te gen yon premye videyo ki t ap entwodui teknoloji ke nou menm nou pral itilize nan kou sa. E teknoloji ke w ap bezwen pou w ka swiv li. Donk, nan videyo sa, nou pral ekri premye paj HTML nou. Men avan n ap kòmanse ekri premye paj HTML nou, e sa n ap fè, ok, se ke nou prale, si w di ou bezwen aprann HTML, fòk omwen ou konnen, fò omwen ou gon ide de kisa ki HTML. Donk, mwen menm m pa pral chita eksplike nou yon pil detay sou kisa ki HTML. Ok, m ap ba nou ti detay, ti detay, men apre sa, nou menm nou ka al fè rechèch. M ap mete, nòmalman, nan deskripsyon videyo yo sou YouTube, sou YouTube e ke m pral poste yo, m ap mete plizyè lyen ke nou menm nou kapab vizite, jisteman, pou nou kapab ale, pou nou wè kisa ki HTML, plis bagay sa yo. Donk, men, e kanmenm, pou fasilite yon seri de, kòmsi pou fasilite entwodiksyon avèk HTML pou nou, e m pral eksplike nou, talè, kòmsi nan tèm pa m, jan m konprann HTML, ok, men, e nou ka jis monte sou Google epi tape c'est quoi HTML, ok, donk si ou plis alèz avèk fransè, si ou plis alèz avèk fransè, donk jis monte sou Google, tape c'est quoi HTML, pou kapab, w ap jwenn yon pil rezilta sou Google, jis tape sou yo, epi apre sa y ap mennen w sou paj. Pou lè m jis klike sou 3 lyen sa yo, epi apre sa, ki ban m sa, ki ban m sa, ki ban m sa. Ok, m ap li sa byen rapid pou nou. So, HTML, kisa HTML vle di? HTML vle di Hypertext Markup Language. Donk, sa yo di li se, li jeneralman abreje HTML, se yon fòma, donk, c'est le format de données, se fòma done pou reprezante paj web. Donk, se yon langaj de balizaj. Donk, nou gen pou nou pale de kisa yon baliz ye. Ok, permettant d'écrire de l'hypertexte. Donk, hypertexte sa, se sa ou vin ap, kòmsi hypertexte sa se yon seri de tèks. Donk, se tèks yo ye, men yo yon seri de lòt enfòmasyon ladan yo ki, kòmsi yon tèks ki gen, ann di yon tèks, tèks sa w wè a, li gen enfòmasyon ladan l, anndan l, ki fè li vin hypertexte, sa vle di, li gen dwa gen lyen ladan l, donk li gen dwa gen yon seri de lòt enfòmasyon ladan l, kòmsi ou menm ou pa wè, men ke navigatè a ke w ap itilize a ka itilize enfòmasyon sa yo pou fè yon seri de lòt bagay. Pa egzanp, pou lè w klike sou yon tèks, pou l voye w sou yon lòt paj, oubyen, kòm m te ka di w la, oubyen jis ou annik, pa egzanp, si ou pase, tankou w ap wè la, nou mete curseur la sou tèks sa, epi n ap wè li bay yon definisyon. Donk, nou pa t wè enfòmasyon sa sou paj la, ok, nou pa t wè enfòmasyon sa sou paj la, men li anndan paj la, donk nou pa wè yo. Donk, se, tout sa yo se hypertexte, ok? Donk, yo di nou, HTML pèmèt ou striktire semantikman e lojikman et de mettre en forme le contenu des pages, d'inclure des ressources multimédia dont les images, paske anndan HTML nou ka mete imaj, nou ka mete videyo, nou ka mete odyo, ok, avèk nou ka mete dokiman, nou ka mete yon bann dokiman, e kounye a sitou avèk web, èske m ka di web, èske m ka di web 2.0 toujou? E bon, m pa konnen si m ka di web 2.0 toujou, paske epòk web 2.0 a tèlman pase, donk kounye a navigatè n ap itilize yo tèlman modènize, donk yo sipòte yon pil kontni rich, yon pil kontni miltimedya rich kounye a san nou pa bezwen enstale plugin, tankou Flash oubyen tankou yon bann lòt, tankou Java, tankou applet Java e Flash ke nou te konn bezwen enstale anndan navigatè yo kòm plugin pou nou te kapab konsome yon seri de kontni. Men kounye a nou pa menm bezwen sa ankò, nou annik ouvè navigatè nou, nou kapab li mizik dirèkteman ladan yo, li videyo dirèkteman ladan yo, ok. Menm lè yo pa sipòte tout fòma yo, men yo sipòte yon seri de fòma estanda ki kounye a pèmèt nou, lè n sou entènèt nou ka fè yon bann bagay ki pa t posib lontan. Ok, donk, an gwo se sa. Donk, paj sa yo, m ap mete yo, jan m di la, m ap mete paj sa yo nan deskripsyon videyo a pou nou. Menm paj Google sa m ap mete nan deskripsyon videyo a pou nou, pou nou kapab. pou nou kapab al aprann, ebyen, kisa ki HTML an plis detay. Ok, kounye a men sa m pral fè, se ke nou pral kòmanse ekri HTML. Donk, m ap kreye yon nouvo fenèt. Olye pou m kreye yon nouvo tab, m ap sèlman kreye yon nouvo fenèt, new window, epi m ap desann li la, m ap fè l pran yon ti kras nan ekran. Poukisa m ap fè sa? Se paske m pral ekri HTML nan bò sa la. M gen Sublime, m ap mete Sublime nan bò sa. Ok, donk, m ap fè l pou yon bò, m ap desann sa la. Pou nou kapab kòmanse ekri yon ti HTML. Ok, nòmalman, lè n ap ekri HTML, men sa n ap fè. Ban m monte sa la. Ok. Ok, swiv mwen byen. Donk, nòmalman, pou ou kapab ekri HTML, ou bezwen editè. Donk, m ap itilize Sublime Text. E si ou pa konn kòman pou gen Sublime Text, al gade premye videyo a ki montre kòman pou jwenn pwogram sa yo, e pwogram pou enstale navigatè. Donk, m pa montre kòman pou enstale yo, men m montre kòman, ki kote w ap jwenn yo. Donk, m panse ke ou ase alèz sou entènèt, donk w ap kapab telechaje aplikasyon sa yo. Donk, ok, men sa n ap fè kounye a. Oh, an pasan, ban m itilize Firefox pito. M p ap itilize l pou okenn rezon espesyal, e kòmsi pou okenn rezon espesifik, men m ap itilize Firefox, e paske m ap itilize Google Chrome pou m navige sou entènèt, e m ap itilize Firefox pou m kapab afiche paj la, e pou fasilite m montre nou sa m ap montre nou yo. Ok, ok, men sa m ap fè. E m ale sou desktop mwen la. Desktop mwen la, m gon folder ki rele kou. M ap antre sou li. E HTML pou debitan. Ok, donk nou gen folder HTML pou debitan ki gen videyo ke m pral upload yo, men la m ap kreye yon nouvo folder. M ap rele folder sa kòd. Ok, m ap rele l kòd konsa. M ap rele l kòd. Ok. Donk, e sa k fè, nòmalman m ta dwe ekri kòd la. Nòmalman m ta dwe ekri kòd la avèk aksan fòs konsa an kreyòl, men m pa fè l konsa, m jis mete kòd pou, paske si m al mete aksan, li pral ban m pwoblèm, li pral ban m pwoblèm pou lè m ap kreye lyen oubyen lè pou navigatè a ap li fichye a. Donk, ok, m kreye yon folder ki rele kòd, ok. Donk, kounye a m ap tounen sou, donk, m ap tounen sou Sublime, epi m ap fè file open. Menm jan n ap ouvè nenpòt fichye, file open oubyen e fichier ouvrir si se an fransè pa w la ye. Ok, m al la, m gen kòd, ok, m ap ouvè folder, m ap ouvè folder kòd la, m ap fè open, ok. Donk, m nan folder kòd la la, e sa k fè li ekri la, kòd, ok. Donk, si kounye a m fè sidebar la, bar sou kote a parèt, ok, si m fè l parèt, si m fè l parèt, n ap wè m gen, n ap wè m gen folder kòd la la. Donk, m ap minimize l. M ap minimize l epi m ap diminye avèk kòmand mwens, m ap diminye tèks la. Men nou menm nou kapab jis fè kontwòl mwens si nou sou Windows oubyen sou Linux. Men m fè kòmand mwens pou m kapab diminye tèks la nan Sublime. Ok, donk, se ladan l. Donk, men kisa nou pral fè? N ap kòmanse ekri tèks, m ap ekri nenpòt bagay. Oubyen, ok, ban m pa ekri nenpòt bagay. Mete nou la jodi a pou nou ka aprann HTML e HTML e JGB Design pral montre nou e fè sa. Ok, la m jis mete yon tèks. Kounye a m ap sovgade l. Kounye a m ap sovgade l. Ok, ok, ban m pa itilize anpil shortcut. Ban m itilize file. Ok, m ap itilize file. E jis pou m montre nou, m ap itilize file epi m ap fè save. Save, ok. Kounye a m nan folder kòd la, l ap mande pou m ba l yon non. M ap annik ba l yon non, m ap annik rele l fichye, m ap annik rele l fichye. Kounye a, men sa m ap fè. M ap ekri fichye pwen txt. Ekstansyon an enpòtan anpil, txt. Nou poko ap ekri HTML non la, nou jis ap ekri tèks. Ok, fichye pwen txt. Ekstansyon an, li enpòtan. Pou mete pwen txt, kounye a m ap fè save. Kounye a n ap wè, nou wè la m gon nouvo fichye k kreye anndan folder a k rele fichye pwen txt. Txt a vle di li jis tèks. Ok. Kounye a la, m poko ekri HTML m di nou, men ann nou gen navigatè Mozilla a, m klike sou li, epi m al nan File, Open, ok, ok, File, Open File, epi apre sa, nou pral ouvè, m pral sou desktop mwen an la, m al sou kou, m al sou HTML pou debitan, kòd, m ap jis mete, ok, m ouvè fichye, fichye pwen txt m nan la. Ok, donk sa k ap pase? N ap wè tèks mwen, n ap wè tèks mwen mete, tèks mwen te ekri a, m ka li l avèk, m ka li l avèk, m ka li l avèk navigatè a. Men, byen rapid la, nou wè gon bagay ki pase. Gon bagay ki pase, se ke, se vre ke m ap li tèks la, men nou wè e aksan grav ke m ekri la, nou wè li pa menm monte byen menm. Ok? Li pa menm monte byen. Donk, ok, donk, navigatè a ka li fichye tèks, ok? Men kounye a nou menm nou la pou n ekri HTML. Donk, ki diferans ki gen ant HTML avèk tèks nòmalman? Se ke HTML la, jan n te wè sou Wikipedia, li, se Hypertext Markup Language. Donk, se yon langaj ki pèmèt ou ekri markup, donk ki pèmèt ou ekri tèks, li pèmèt ou ekri tèks, men anndan tèks, tèks sa yo ka rich. Donk, yo hypertext paske anndan yo ka gen yon bann detay. Ok? Yo ka gen yon bann detay, donk ki pou di navigatè, ki pou bay navigatè a li menm ki pral li fichye sa yo, yon bann enfòmasyon sou li. Ok? Yon bann enfòmasyon sou li. Donk, se sa ki fè paj, se sa ki fè paj HTML bazikman yo diferan de yon fichye tèks. Menm lè kounye a, avèk nenpòt pwogram ke ou ka ouvè yon fichye tèks, ou ka ouvè yon fichye HTML tou. Men, fichye HTML yo, yo gen yon bann detay ladan yo, yo gen yon bann detay ladan yo ke yon fichye tèks jis pou mete yon tèks pa genyen. Ok? Men navigatè a, li menm li kapab afiche, li kapab konprann tout detay sa yo ki ap nan fichye HTML la, pou l kapab afiche yo nan navigatè a pou ou. Donk, men sa nou pral fè kounye a nan dezyèm videyo nou nan kou sa. M pral eseye kreye yon ti paj wèb, m pral eseye kreye yon ti paj wèb byen rapid pou nou, ok? Epi apre sa, m ap montre nou, epi apre sa m ap pale nou de kisa yon baliz ye, kisa baliz, kisa li ye, kisa yon seri de baliz ye anndan fichye HTML la. Men nan lòt videyo ki ap vini yo, n ap gen pou n pale de chak baliz, de eleman, de yon seri de bagay, yon bann detay. Ok? Donk, sa n ap fè. N ap fèmen fichye tèks sa, ok? N ap fèmen fichye tèks sa, epi n ap fè file, n ap fè new file, ok? Oubyen nan nenpòt pwogram w ap itilize a, ou menm jis chèche konnen kòman pou kreye nouvo fichye ladan l, epi m ap montre. Kounye a nou pral kreye yon fichye. Nou di, premye, ok? Men avan sa, men sa n ap fè. Se ke navigatè m ap itilize a la, li itilize ekstansyon fichye a pou l kapab konn ak ki fichye m ap travay. Donk, poukisa nou bezwen editè de tèks? Nou bezwen editè de tèks paske l ap montre nou, paske l ap ede nou, l ap ede nou ekri kòd HTML pi byen, paske li kapab, l ap kolore, l ap bay kòd nou yo koulè pou nou kapab wè, nòmalman, pou nou kapab byen li kòd la, paske, ann di, ok, ban m montre nou byen rapid sa m ap di nou an. Gade anba la, n ap wè plain text. Plain text vle di tèks senp. Kounye a la, si m kòmanse ekri kòd, ok, m ap kòmanse ekri kòd. Kòd sa, menm lè nou poko konprann, apre sa m ap eksplike. Doctype HTML. Ok, HTML, HTML, head, ok, head, body, body. Epi m gen H, m fèmen HTML. Ok. Donk, ok. Anndan sa, m mete title, title, ok, premye paj web mwen. Pre paj web mwen. Ok, pre paj web mwen. Kounya, anndan sa, mete yon paragraf. Mete paragraf. Sa se premye paj web mwen. Ok, e tèks sa. Ok, e tèks sa. E nan baliz body a. Kounya men sa m pral fè, men sa m pral fè. M ap sovgade l, m ap sovgade sa, yon ti paj web nou fèk kreye. M ap sovgade sa, file, m fè save, gade sa k pral fèt la. Kounya m ap chwazi premye. Pa bliye non fichye yo pa dwe gen, non fichye yo pa dwe gen virgil, yo pa dwe, non fichye HTML yo, yo pa dwe gen majiskil. Menm lè nou ka ekri an majiskil, toujou eseye ekri an miniskil. Ok? Men, sa m al fè la, m ap fè txt. Jis pou m ka montre nou diferans tan, m ap sovgade l nan kòd, nan folder kòd la. Fè save, ok? Kounya nou wè m gen sa. Kounya gade sa k pral pase. Kounya m pral sou navigatè m nan, m ap fè file, m ap fè open, m ap fè open file. Kounya m ap ouvè premye, premye.txt. Kounya la, nou wè sa k pase? Kounya, piske se yon mwen, e lè navigatè a kounya la l ouvè, m al ouvè paj la avè l. Kounya li wè fichye a, li wè se yon fichye, li wè se yon fichye ki gen yon ekstansyon txt. Donk nòmalman, pa bliye, tit fichye a se, nòmal, an jeneral se ekstansyon an ki defini tit fichye a. Donk kounya lè nou menm nou sovgade l an premye pwen txt, kounya lè navigatè a wè ekstansyon txt a, li di, a ok, sa se jis yon fichye tèks. Donk sa m ap fè, m ap annik afiche tout sa. Tout sa mwen ladan l yo, m ap afiche l san m pa bezwen fè anyen, san m pa bezwen modifye anyen, san m pa bezwen kache enfòmasyon, m ap afiche tout enfòmasyon, m pa bezwen kache anyen. Donk kounya, nou wè la, nou genyen paj la, tout bagay yo afiche. Donk, se pa sa nou bezwen nou menm. Kounya, men kisa nou dwe fè. Kounya, n ap retounen sou Sublime Text. Epi apre sa n ap fè, nou prale. Gen de bagay nou ka fè la. Nou ka sovgade fichye sa. Nou ka sovgade fichye sa an yon nouvo fichye. Nou ka sovgade l an yon nouvo fichye. Pa egzanp, nou fè file, save, file, save as, save as, epi pou nou mete premye pwen HTML, epi nou sovgade l, ok, itilize HTML, ok, donk otomatikman sa ki vin pase la, se ke nou gen, nou wè Sublime, li konnen se HTML m ap itilize kounye a. Piske l konnen se HTML m ap itilize kounye a, lè m ap ekri kòd ladan l, l ap ede m konplete, l ap ede m konplete kòd yo, paske li gen sa ladan l pou l ede w ekri kòd. Lè w annik kòmanse ekri kòd, epi apre sa l ap annik ede w. Dezyèmman, nou wè koulè yo. Tankou talè a la, nou pa t ka, talè a, ok, ban m ouvè fichye, ban m ouvè, wè nou wè premye pwen txt m ouvè l la, nou wè pa gen okenn koulè, se jis yon tèks senp bagay sa. Lè m al nan premye HTML, premye pwen HTML, nou wè gen koulè. Donk nou ka, tèks la vin plis lizib, li vin plis lizib pou nou konsa, paske nòmalman, piske tèks sa senp li menm, nou pa tèlman wè pou kisa, nou gen dwa poko tèlman wè itilite koulè a. Men lè kounye a nou kòmanse ekri yon pil kòd HTML, n ap wè itilite koulè a. Ok? Donk, men sa m ap fè. Premye sa, m ap efase tout tèks yo. Ok, kounye a, m gon fich, kounye a se nan fichye HTML la, men kounye a m pral kreye yon lòt paj. Yon lòt paj, m ap reekri paj la. M ap mete, wè, gade byen. Wè, nou wè navigatè m nan, li gentan ban m yon bann, li gentan ban m yon bann bagay. Ok? M ap ekri kòd yo ankò, doctype HTML, ok? Nou ap ekri HTML. Kounye a, m annik, li fèmen, li fèmen, li fèmen HTML la pou kont li. Head, ok? Li fèmen pou kont li. M ap ouvè body, li fèmen l pou kont li. Lè m al nan head la, m ap kreye title. Ok? Li fèmen l pou kont li. Kounye a m ap mete premye paj HTML mwen. Sa se tit la. Mete la, m ap kreye yon paragraf. E, ok, m ap eksplike nou talè. Ok, Sa se premye paj HTML mwen. Ok, m ap fè Ctrl Save. Ctrl Save la se pou Windows avèk Linux, mwen menm se yon Macintosh, m ap fè Command S. Ok, donk Ctrl S, Ctrl S pou Windows Linux, ki se avè File Save, ok. Donk mwen menm m sou Mac, donk li menm se Command S, ok. Fè Command S, Command S, epi ou gen Command S, ou gen Ctrl Save, se menm bagay yo. Sèlman lè w sou Macintosh, ou sou Linux oubyen Windows, y ap diferan pou ou. Ok, donk kounya nou gen yon ti paj HTML, m pral ouvè l sou Firefox. File, gen File, Open File, ok. M ap ouvè premye. Dayè nou wè ekstansyon an gentan chanje a la, li gentan montre nou li se yon fichye ki ka ouvè avèk entènèt, paske nou wè la. Nou wè sa k pase la tou, wè la a make, ou wè la a li ban m yon ikon HTML, tandiske talè a, lè m te gen premye tèks la, e Finder sou Mac, li te tou vle montre m kontni an. Ok, men la li menm, li jis li montre m se yon fichye HTML, kounye a m ka ouvè l. Epi gade sa k pral pase. M ann di nou wè sa k pase a la. Talè a, kontni yo te afiche. Lè kounye a m te gen ekstansyon, lè kounye a m te gen ekstansyon .txt. Kounye a m gen ekstansyon .html. Kounye a, pil detay, m gon pil detay ki pa afiche. Donk se sa m t ap di nou lè m t ap pale nou de hypertext lan. Men si m al gade nan sous lan, si m fè klik dwa, si m fè klik dwa nan navigatè a, m al gade sous lan, view page source, sa li menm li pèmèt ou wè kòd yon paj HTML. Oh, men m te bliye mete HTML, m te mete HTM. Ok, donk ban m sovgade sa, epi m refresh sa. Ok, n ap wè kòd lan la. Nou wè kòd, si n al gade pou nou wè kòd la, n ap wè tout kòd fichye HTML la. Ok, men kounye a, men paj la li menm, li sèlman afiche tèks ki ant body a, ki ant baliz body a. Ok, ok, men sa m te fè n konprann la kounye a. HTML, lè w ap ekri HTML, ou oblije itilize yon bann sa, ou itilize sa yo rele yon bann baliz. Baliz la yo menm, se yo menm ki di, ki ap di navigatè a kisa pou l fè avèk, kisa pou l fè avèk bout tèks sa, bout tèks ke ou menm ke ou mete e ki antoure, bout tèks sa ki antoure avèk baliz sa yo. Pa egzanp, nou wè premye sa, premye baliz ke nou wè la, nou wè se doctype HTML. Kisa l fè li menm? Li sèlman di navigatè a ke vèsyon HTML n ap itilize a se HTML 5. Paske vèsyon HTML n ap itilize la kounye a se HTML 5. Poukisa n ap itilize HTML 5? E se paske nouvo navigatè yo sipòte HTML 5 kounye a. Nouvo navigatè yo sipòte HTML 5. Epi HTML 5 ba nou posiblite pou nou itilize yon bann nouvo bagay, yon bann nouvo opsyon. Pa egzanp, kounye a nou gen posiblite pou nou itilize audio dirèkteman anndan fichye HTML nou, nou gen posiblite pou nou itilize videyo dirèkteman anndan fichye HTML nou. Donk, avèk yon bann lòt opsyon. Donk, m pran audio e videyo, audio epi videyo kòm youn nan, kòm de egzanp anndan yon bann nouvo opsyon HTML 5 ofri, men chaje lòt, chaje lòt. E nou gen pou nou wè yo. Donk, se, nou itilize HTML 5, donk baliz sa li menm, sa, li di navigatè a, li di navigatè a, ok, m ap itilize HTML 5, ok? Donk, degaje w pou afiche paj la avèk yon bann nouvo opsyon HTML 5. Donk, lontan nou te gen XHTML, nou te gen XHTML, nou apre XHT, nou wè, donk, avan HTML 5, nou te gen XHTML. Avan XHTML, nou te genyen HTML tou senpleman. Men HTML sa yo te gen diferan vèsyon. Te gen 1, 2, 3, 4. Ok? Te gen 4, e apre 4, te menm gen 4 pwen konbyen. Donk, apre sa, nou te vin gen XHTML. Donk, XHTML la, li menm, donk, sa yo te montre, pou te itilize ansyen vèsyon HTML sa yo, ansyen vèsyon HTML sa yo avèk XHTML, donk, ou te oblije nan tip dokiman la, nan baliz sa pou di dokiman, donk, li te pi long. Li te pi long pou ap di navigatè a, fò itilize yon bann, fò ou mete yon bann lyen pou di l men kote pou l al jwenn dokiman pou referanse. pou referanse paj sa ke w ap ekri a. Donk, anpil detay ke n ap kapab jwenn lè nou menm nou al fè rechèch sa yo pou kont nou, n ap jwenn anpil bagay. Men kounye a la, avèk HTML5, ou pa bezwen tout bagay sa yo. Ou annik mete siy sa, siy enferyè a, siy enferyè, pwen d'exclamation, doctype HTML, epi w bon. Ou pa bezwen anyen ankò. Epi apre sa, ou jis kòmanse mete HTML. Ok. Donk, paj HTML la, li menm, jan m di nou, premye baliz sa, li menm, ki sa l fè? Premye baliz sa, li di navigatè a, men ki tip paj la ye, ok, pou l ka konn kòman pou l afiche paj la. Kounye a, nou gen baliz sa yo, yo rele yo baliz. An jeneral, baliz yo nan HTML yo, yo kòmanse avèk siy enferyè e yo fini avèk siy siperyè la. Donk, pa egzanp, nou wè la, donk sa li menm se yon baliz espesyal li ye li menm. E m rele l baliz men li la li menm jan m di nou an pou l di navigatè a men ki tip dokiman an. La, nou gen baliz nou ki se HTML la, se li menm ki, se anndan l tout lòt bagay paj la ye. Sa vle di, baliz HTML la, anndan l, n ap jwenn tout lòt baliz yo. Tankou, baliz la li menm, li kòmanse HTML epi li fini avèk pwen, siy enferyè slash HTML. Ok? Donk, majorite baliz n ap itilize yo, n ap wè yo kòmanse pa, yo kòmanse yon jan, epi yo fini menm jan, men sèlman nan baliz pou yo fèmen an, yo gen slash ladan yo. Donk, nou gen de tip de baliz. Nou gen de tip de baliz, nou gen baliz blòk, nou gen baliz an liy. Men pou kounya la, m ap eksplike nou. La, nou gen head. Head la li menm, se yon baliz ki ap gen enfòmasyon, ki ap gen yon bann enfòmasyon sou paj la. Enfòmasyon sa yo p ap afiche. Ok? L ap gen yon bann enfòmasyon sou paj la. L ap gen yon bann enfòmasyon sou paj la e se youn nan kote ou kapab mete yon bann lòt bagay tankou si w ap mete script anndan paj HTML la oubyen CSS anndan paj HTML la ke nou gen pou n pale de bagay sa yo byento. Sitou nan nouvo seri ke n ap fè sou teknoloji sa yo. Ok? Donk, e n ap wè la, youn nan premye baliz, se youn nan baliz ki plis enpòtan ke ou ka mete anndan baliz head la, ki se baliz title. E wòl baliz title la, kisa l fè? Li pèmèt ou fè paj la konnen kisa pou li afiche kòm tit. Donk, si n ap gade la, n ap wè premye paj HTML. Si n ap gade nan tèt la la, l afiche premye paj HTML mwen. E donk, kote l jwenn enfòmasyon sa a, se nan baliz, se anndan baliz title la, anndan baliz title la, li al pran enfòmasyon sa a pou l ka afiche la. Ok? Donk, ok. Kounye a nou genyen body a li menm. Baliz body a li menm, se baliz ki responsab pou kenbe tout fichye, e pa fichye, tout tèks kounye a ki pral gen pou yo afiche sou paj la. Men, jan m di nou avan kounye a navigatè a pral afiche tèks ki anndan baliz body a, kisa l ap fè li menm? Fòk kounye a li transfòme tèks sa yo, transfòme yo pou l kapab byen afiche yo pou ou. Tankou, paske li pa pral, ann di anndan la nou gen yon baliz P. Baliz P a li menm, lè w bezwen kreye paragraf, se li menm ki pèmèt ou kreye paragraf. Nou itilize P. Donk, P se yon baliz blòk li ye. Li pèmèt ou kreye paragraf. Baliz blòk la vle di kisa? Yon baliz blòk, baliz blòk la vle di kisa? Sa vle di, lè kounye a, sa vle di, li ap pran tout espas. Sa vle di li ap pran tout espas an lajè sou paj la. Ok? Sa vle di li ap pran tout espas an lajè sou paj la. Ok? E sa sa vle di. Kounye a, nou genyen, men apre baliz blòk, nou genyen sa yo rele baliz an liy. Ok? Donk nou genyen baliz an liy. Donk baliz an liy nan li menm. Ok. E m on ti jan fè erè la. M on ti jan fè erè la. Ok. E m on ti jan fè erè la. M kouri. Ok, ok, jan m ap di nou an, nou gen baliz, fò m di nou, nou ka rele yo baliz oubyen eleman. Tankou tout sa yo la, tout sa yo la, nou ka rele yo eleman, eleman oubyen baliz, ok. Donk, yon baliz blòk, baliz blòk la vle di l ap pran tout lajè paj la, ok. Donk, e yon baliz an liy li menm, sa yo rele, an anglè yo rele yo e block element, block element, epi inline element. Donk, pa egzanp, P se yon baliz blòk li ye. Men, e anndan, ann di m ap kreye yon dezyèm paragraf, e lè m di nou ke baliz la ap pran tout paj la, sa vle di kisa? Sa vle di ke, si m kreye yon lòt paragraf anba a pou m di sa, se, ok, pa egzanp, m di sa se dezyèm, sa se dezyèm paragraf, sa se dezyèm paragraf mwen, epi m sovgade l, epi apre sa m al rafrechi paj la, ok. Donk sa nou wè k vin pase la, se ke, sa nou wè k vin pase la, se ke, sa se dezyèm paragraf la, nou wè P a li menm, li kreye yon nouvo paragraf kot tèks la al anba a, ok? Tèks la al anba dirèkteman. Tandiske kounye a, anndan baliz P sa la, anndan baliz P sa la, m di gen sa yo rele endantasyon ke m itilize. Pa egzanp, m itilize tab, m itilize yon bagay ki rele tab, tab sou klavye a pou m kapab gen endantasyon. An HTML, yo itilize endantasyon pou kapab fè kòd la pi bèl pou ou menm, pou kapab pi byen li l. Ok? Donk, se kounye a, anndan sa, m pral kreye yon lyen, m pral kreye yon lyen. Nou poko konn kisa k rele yon lyen, m jis ap eseye kòmanse eksplike nou kisa, kòmsi eksplike nou yon seri de bagay nan paj la, men m poko rantre nan tout detay yo. Men kounye a la, ann di m ap kreye yon lyen anndan paragraf sa la. Poukisa m ka kreye yon lyen anndan paragraf sa la? Se paske, bon, poukisa m ka kreye l? Se paske lyen an, bon, piske se yon lyen m pral kreye, men lyen an li menm, se yon eleman an liy li ye, oubyen yon baliz an liy ki pèmèt ou kapab mete l anndan yon eleman de blòk. Donk, men kòman li ye? Gen yon seri de eleman de blòk ou kapab mete anndan yon seri de lòt eleman de blòk. Menm jan, men, tout baliz an liy yo, ou kapab mete yo anndan eleman de blòk. E an palan de baliz A li menm, se yon baliz ki yon ti jan espesyal nan sans ke ou ka itilize l kòm eleman de blòk tou, men nou gen pou nou wè sa pi devan. Men an jeneral, yo plis itilize l kòm yon eleman an liy. Ou wè m di baliz oubyen eleman. Ok, donk kounye a m ap kreye yon lyen, ann di kounye a m ap kreye yon lyen, m di http ://google.com, epi la pou tèks lan mete ale sou Google, ok, m sovgade l, epi m fè la. Kounye a, n ap wè sa k pase la, piske se yon baliz an liy li ye, ou wè la m gen yon paragraf ki se yon baliz blòk, epi anndan l m kreye yon baliz an liy. Ok, anndan l m kreye yon baliz an liy, sa k ap pase la? Se ke li toujou rete sou menm liy lan. Ok, men an menm tan m tou kreye yon nouvo, an menm tan m tou kreye yon nouvo bagay ke nou gen pou n eksplike pi devan, ki se yon lyen. Ok, donk kounye a m kreye yon lyen, ale sou Google, m ka annik tape, m ka tape sou ale sou Google la, e nòmalman li ap ouvè paj Google la ban mwen. Ok, donk si n ap gade la, n ap wè nou gen paj Google la ki ouvè la kounye a. Ok, men m gen paj Google la ki ouvè la kounye a. Donk, se konsa w ka, bon, se konsa nou kreye yon lyen anndan paj la. Men nou gen pou n pale de sa pou plis detay. Ok, donk, an gwo, èske m ka di an gwo? Paske nou gentan wè anpil bagay, nou wè kisa yon paj HTML ye, nou wè kòman pou n kreye yon fichye HTML, nou wè diferans ant HTML avèk yon fichye tèks, ok? E nou gen pou n pale de plis bagay toujou. Tankou ou wè talè a, jan n wè sa, nou wè nou gen, ou wè m mete e aksan fòs la, men li pa afiche anndan navigatè a byen. Se paske navigatè a gen enfòmasyon m poko ba li, ki fè l poko ka afiche tèks yo byen. E n ap gen pou nou wè, e n ap gen pou nou wè, n ap gen pou nou wè tout bagay sa yo nan pwochen videyo ki ta dwe sòti lòt semèn. Donk, antouka, m swete ke nou renmen e ke nou ap renmen seri HTML pou debitan sa a. E paske m ap mete tout mwen menm ladan l e m ap pataje anpil lyen ke nou menm nou ka al vizite pou nou kapab jwenn plis enfòmasyon. Ok? Donk, n ap jwenn lòt videyo nan jou ki ap vini la yo. Donk, chak semèn m ap lage omwen 2, 3 videyo e jiskaske nou fini avèk seri sa, n ap aprann anpil bagay ladan l. Ok? N ap aprann anpil bagay ladan l. Dakò? Ok. Ok, oh, banm, pou m ba nou yon tiz, kòmsi pou m ba nou yon ti tiz, men sa m ap fè. Men sa m ap fè, pou m ba nou yon ti tiz. M prale sou Google, m prale sou Google, epi m prale sou, men sa m pral fè, gade, google.com imaj, m pral tcheke, m pral kouri tcheke yon imaj pou m ka afiche anndan ti paj mwen an, anndan ti paj ou a, ti paj nou an n ap travay la pou kapab wè, e pou kapab wè sa k ap pase. Ok, bon, ban m jis kopye sa. Copy image address. M jis fèmen sa epi m al la. Kounye a men sa m pral fè. M ap jis kreye yon nouvo paragraf. Epi anndan l m ap mete yon baliz img pou ki pèmèt ou kreye imaj. M jis m ap mete lyen imaj sa m fèk kopye sou Google la. Ok, epi m ap fèmen l. Donk, kounye a m prale sou paj sa, m ap rafrechi l. Otomatikman nou ta dwe wè gon imaj ki pral parèt sou paj la. Entènèt mwen ki ta dwe parèt sou paj la. Ok, ok, ok. Sa k pase la? Sa pase. Oh! M fè, wait. Genlè, bagay sa genlè ban mwen erè la. Bagay sa ban mwen erè. Lyen m nan bon. Lyen m nan bon pou sa pa afiche la. Ok, ban m al tcheke yon lòt imaj. Genlè Google genlè gen bagay li l ap fè. Ban m jis kopye bagay sa. Kopye imaj li. Google genlè gen bagay li l ap fè. Ban m rafrechi paj sa. Ok, nou wè la, m gentan mete yon imaj anndan ti paj nou an. Donk, kòman ou mete imaj la, m itilize yon baliz ki rele, yon baliz IMG oubyen yon eleman IMG ki se yon baliz an liy. Donk, m ka mete l anndan yon eleman de blòk kòm paragraf. Ok? Donk, an gwo, nou gentan yon pil bagay la. Sèlman, jan m di nou nan pwochen videyo n ap gen pou n fè yo, nou ap eksplike nou eleman yo, chak eleman nou pral eksplike yo byen, nou pa pral eksplike tout yon sèl kou, men chak ti travay n ap fè, donk n ap eksplike kòman pou itilize yo, eleman yo, e kisa yo, e sa yo rele atribi. N ap eksplike kisa yo rele atribi. Atribi se tankou ou gen yon baliz IMG la, atribi a se yon enfòmasyon anndan l. Kòmsi yon bagay ki anndan l ki ba l enfòmasyon, ki ap resevwa enfòmasyon oubyen ki ap bay enfòmasyon. Tankou li gen atribi src a la ki vle di sous, donk ki di, ok, IMG a, ou vle afiche yon imaj, donk ki kote imaj ou a ye? Donk m ap afiche yon imaj ki sou entènèt, donk m itilize sous, epi m ka afiche yon imaj ki sou entènèt. Men ou ka afiche imaj ki sou òdinatè w tou. Donk n ap gen pou n pale de sa yo nan pwochen videyo. Donk si ou renmen videyo sa yo, pa bliye pataje yo, pataje yo. Pataje yo ak zanmi w, pataje yo avèk ti jèn, nenpòt moun ki nan enfòmatik oubyen pa nan enfòmatik ki ta renmen aprann HTML. Donk, e m ap fè videyo sa yo osi fasil ke posib, osi fasil ke posib. M pa pwomèt nou ke y ap fasil, fasil, fasil a zewo, men osi fasil ke posib pou tout moun ka fè l. Donk, e pou dezyèm videyo sa a, e se te yon ti entwodiksyon pou HTML, donk, e m swete ke nou eksite avèk videyo sa yo. E n ap wè pou pwochen videyo. Bye bye.